pwoblèm k ap fin avè nou. Ebyen, depi aprè n ap bon, se pwoblèm k ap fin avè nou. A monchè, ki bagay bon misye ap pale moun la? Mwen m konn bèdi. E pwoblèm poko fin avè m. E sa k pase, jodi a w vin bon. M vin bon. Sa k cho mesye, sa k cho mesye? Oh, dife wi menn. Dife. Mesye. Oh, antouka mesye, e la nou poste nou pou nou bay manti mesye. A pa pou nou bay manti a, nou janm bay manti nou menm. E verite m toujou bay, m pa konn si nèg yo bay. E verite. Mwen menm m poko janm bay yon manti nan vi m non frè. Bon, jiskaprezan la m pa gen lang la non zanmi. E verite m bay. Mesye, sa k sot rive m la mesye, l tèlman fè mal, li fè mal nan très cheve m mesye. Antouka, se si w ta bay yon manti la, m ta p tèlman bat ou la. Non men e pa manti non men. So se m ap tèlman bat ou menm très cheve w ap fè w mal. Mwen, sa misye di la? Mesye, pandan m ap gade yon fim lakay la konsa, kouran an tèlman fò, tele a sote, tout moun ki fè fim nan, tout mouri wi. M sezi. Sa fè m mal jis nan kè m menm. Ou poko janm konnen, li fè w mal jis nan kè w menm nan très cheve m. Sa vle di, pandan tele a sote a, ou wè tout moun tou mouri. A monchè, tout moun ki fè fim nan nèt mouri. Se poko janm konn anyen. Sosye. Yeah. Ou menm ou wè, ou tele k sote. Sosye, m ap gade yon fim zanmi. M bese volim nan. Ou pa konn tout moun ki te fè fim nan nèt, tout bèbè. Kèt, gade yon pawòl mesye. Tout bèbè nèt, lè m kwaze ak moun yo, yo tout bèbè nèt, yo pa ka pale. Ah mesi. Ebyen, ou te konn moun ki jwe fim nan, yo ka bèbè wi. Kòm ou te konn moun ki jwe fim nan. Mwen menm, m pral di nou sa k rive m. Nou toujou ap di m avanyè, avanyè. Ebyen mwen menm, sa konn rive m avanyè. Aktyèlman la, ou kwè e konsa mwen ta jwe. Pandan manman m fin bat mwen, m soti bò lari a konsa, m ap kriye. Lè m gade m wè ti dam ap vin zanmi. Mwen se nan sans mwen, konn tande nan sans mwen, m poze may mwen. Yes, m siye je m epi m tann li. Mwen rele manzè. M di manzè m renmen l, sa w konnen manzè di? Ou fè je w sèch pou di w renmen m. Epi mwen menm m vin fè ti ti. Pandan m retire de zye m, m ap gade pou m wè èske l sèch vre. Manzè li vire ale li kouri. M pati dèyè manzè m pa jwenn li. Kounya la, depi avan sa je m deyò mesye. Oh, tan w ap pale avè nou la ou pa gen zye? M pa gen zye non mesye, m pa gen zye. Ok frè m. Se sa m fè la, m poko menm fin esplike nou bagay la. Labou la fè bal. Yo, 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 yo. Yo ap pase frè. M pa nan salitasyon avè w la. Kòman w ap jwe nan la? M pa nan salitasyon avè w. Gade. M avèk lakay la. M avèk lakay la. Kòb mwen met nan valiz la m ba la frè w ap bon mwen. W ap bon mwen. Sa k pase? Tout gresèl la lakay la, pa gen moun Ebyen w ap bat mwen. Ou menm ki ka konn. M avè w nan yon kare met kòb ou pa wè l. W ap mande m si m retire kòb ou, oh kòb ou pran w ap bon mwen. E w ap bat mwen. Mwen pa di si m retire kòb la men. Bay moun kòb. Mwen di si m retire kòb la men. Pa janm pran misye. Mwen di si m retire kòb la men. Mwen di si m retire kòb la. Lage m. Èske misye vle li pran l? Baz, kòb mwen met nan valiz la kay la menm, e yon de sèl la kay la menm. Yon de sèl la kay la menm. M ba kòb la. Se ou fout mwen de menm. Se ou fout mwen de menm. Kite misye la. Kite misye la. E mi sa misye di la. Misye gen kòb li pa renmen. Ou gen chans wi baz. Misye vin moute sou mwen. Ou gen chans wi frè. E pa gen chans. Fò poze w papa. Mesye nou ban mwen kalòt wi. Bon mesye nou mèt. Fò poze w wi. Mwen di fò poze w. Ou pa t kouri vòlè. Misye manje kòb li, misye vòlè kòb li. M ap kraze w tande men. M ap kraze w kanmenm tande baz. Sak pase? E pa lajan m ap jere, travay m sot travay la wi frè m. M sot travay a 2 bòs la frè. Nèg yo tèlman tiye m jodi a men. Nèg yo manke goumen nan travay la. Oh mesye sak cho sak cho. Oh dife dife. Ah mesye m pa wè nou m pa wè nou non mesye. Mesye m fòk chita mesye m pa wè nou non. M pa wè nou non mesye. Ah misye misye ap ouvè moun. Depi lè misye sot nan mitan misye tou renmen mitan. Ah ale kò. Mwen m toujou ap bay blag. Mesye, mesye m te di nou m ap vwayaje mesye. Oh alèz monchè mwen m panse w ale deja. Ah monchè. Ah w ap pase m nan tenten kounya. M tou mache ak ti papye nimewo pye m wi men. M make nimewo. Ni mwen e mwen menm. Papye 41. Kapab. Mesye m pap fè l ankò. Ki nimewo pye m? Nimewo pye m se 18 21 l bro. E 90 la poto men. Non mwen menm ou ka pran sa pou mwen. La pafwa li ban m nan tèt dòt. Ah, defwa lè m met 50 la menm li twò piti pou mwen. Men depi m met 21 an li klasik nan pye m. Ok mesye nou fin pale, nou fin pale mesye. Kounya n ap pase m nan tenten pandan m pa prale a. Wi, sa li sa di la. Kòman kòman fè pa prale? Mesye, si m ta di nou sa k rete m ki fè m pa prale, mesye, n ap sezi. Mesye, depi lè manman m, depi lè m ap leve a manman m, manman m di m, li fè m nan de pla men papa m. E pa menm lopital li fè m. Sa vle di gen bon konesans. A monchè, nan de pla men papa m. E pa menm, e pa menm lopital li fè m. Sa vle di manman w ouvè biyo li. A, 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 mesye. Men, m ap esplike nou yon bagay, mesye, n ap, n ap, n ap sezi. Mesye, kounya la, manman m rive, manman m bezwen rantre m, yo mande o pou m fè tès ADN. A. Sa ou fou, mouche. Non, mesye, ou konnen konsa bagay la. A, monchè. Mesye, papa, mouche. Mesye, mwen lè m tande bagay sa, mwen m di moun sa yo fou, monchè. Yo fou, e pa fou, monchè. Kilè yon moun fou ki. Mesye, depi avè m gentan ap ouvè kò m, paske m gentan konnen se pitit manman m ye. A, monchè, ou tou ale. E pa menm papa m menm. Tou ale pou e konsa w t ap vin di nou rete a. Mesye, ou pa konnen lè m al pran rezilta, mesye, m pa pitit manman m. Mesye, m di nou m sezi. M pa pitit manman m. Kounya la, manman w sot anndan l e li konnen w sot anndan l. A monchè, e pa menm lopital li fè m. M pa pitit manman m. A, ou pa pitit manman w? Non menn, e yo pa bay manti nan lopital la. Yo pa bay manti. Sa vle di m pa pitit manman m vre. Men sa k pase m nan. Menm lè manman m fè m pa pitit li. Se sa k pase m nan videyo a. Ou pa konnen ti sè m nan lakay la. Ah, m pa konnen menm. M konnen l monchè. Bon, chak sa l fè, ou konnen ki sa. Ou rekonèt li. Ah monchè, e sa m di w la la menm. Chak sa l fè, m toujou di manman m sa. Ou konnen m pa vle sòti a ap plede bay ti gason nan lari. Kounya la, kounya la manzè di m. Lè m ap pale a manzè maten, manzè di m lang long. M fè, e kòman m lang long? Bon, mwen rale lang mwen, m wè se lang mwen long. Piti. Mwen ta fè yon sèl kout kouto nan lang mwen, m retire lang nan nèt jete piti. M pa mande nou menm. Kèt, gad on pawòl mesye. Men pandan w ap pale avè nou an, ou pa gen lang. Se m san lang mwen. Pa gen okenn lang nan mwen. Se sa k ap plis fè m mal la. Pandan w ap pale la wi. Misye se m pa gen lang. Mesye tan mesye. M te fèk di misye e travay m sot travay la, e bagay kòb mwen m ap jere frè m. Men jodi a gon bagay ki pase nan travay la. Gon operasyon ki fèt nan travay la mesye, m sezi. Sa l ye la? Sa nou konnen k pase? M ap travay a 2 nèg, youn s on bòs mason, youn s on bòs karelaj. Men. Chak jou map travay a nèg yo. Gen bout bon lontan nèg yo t al pran yon ti fanm ansanm. Sa vle di youn fin fè bay lòt. Nèg yo. Ah, yon gèdè. Wi, sa vle di nèg yo ansanm, yo pran fi a. Kounye a la, avan, gen konbyen mwa k pase fanm nan rele nèg yo, fanm nan di nèg yo li ansent. Oh oh! Bòs karelaj la di menm li pa bezwen pitit, pitit pa pou li, se yon vye ti bagay li te pran. Epi bòs mason an di banm pitit la frè. Ebyen maten an frè, pandan m al nan travay, yo rele nèg yo, yo di fanm nan fè pitit. Patnè men, fanm nan fè pitit la, ti pitit la soti avèk 2 grenn kawo nan men l, on machin seramik. Sa vle di pou bòs seramik la li? Pou bòs seramik la li. Ok frè. Ou ka rele. Ok, ok. Dezyèm mwen fini non.